Live jodi a, Letènèl revele mwen maten an, mwen jwenn yon mesaj kote ke Letènèl mande m pou m rebay mesaj yo ankò. Ki mesaj li mande pou m rebay? Yè swa lè m ekri mesaj la, mwen di, mwen ekri akote mesaj la, mwen pa konn ki mesaj ke m pral bay. Mwen pou mwen dwe rebay. Men maten an lè m te leve, mwen te jwenn yon mesaj sou telefòn mwen, kote ke gen yon moun ki ekri mwen, ki di mwen, Gran prèt, m ap raple w yon bagay. Depi ke w kòmanse bay fè live yo, mwen poko janm tande ke ou di Jovenel prezidan ap mouri. Lè li di sa, sa atire atansyon m. M al chèche sou tout mesaj ke m genyen pou prezidan, mwen jwenn tout kalite mesaj mwens mouri. Mesaj ki te gen ke m te wè 3 moun atè a, lè m te wè sè ma e ex, mwen wè Martine se ex madan prezidan. Sa vle di li te gentan ex madan prezidan avan. Lè m wè kò, kò prezidan avèk 2 lòt moun. E mwen wè nan mesaj la mwen te tèlman krent sa, mwen te di sa nan live mwen deja, ou pa ka rete a wot vwa pou w ap di yon prezidan pral mouri. Jiskaske m di nan live mwen, yo gen dwa poze w kesyon èske se ou k ap touye l? Menm nan emisyon m te fè nan televizyon ki kote sa, mwen te di, mwen te di sa tou. Tout moun ki abitye tande m, nou konnen m se yon moun ki franch, m se yon moun ki pale verite, m p ap bay manti. Si m di yon bagay ki pa dwat, Yawe ap korije m. Paske pou Yawe itilize w pou l ap adrese w avèk yon pèp, fòk tout bagay klè devan zye pèp li a. Si ke mwen wè l e Yawe di m rebay mesaj la. Prezidan an, li gen, l ap gen, Yawe di, 4 sèkèy, veye 4 sèkèy, pa vre? N ap veye 4 sèkèy pou 4 otorite. Men li pa di m, se entèl, se entèl, se entèl, se entèl. Gen plizyè moun ki gentan fè plizyè kontwòl. Yo di. Si m ap chèche, m ap gade avèk nou. Bon, mwen aprann ke gen plizyè moun ki di sa sou live mwen yèswa, m pa al gade mesaj, m pa al gade kòmantè, rezon moun yo, m pa vle tonbe sou move kòmantè ki pou fè m fache, mwen jis rete, mwen pa fè kòmantè. An nou ale. Mwen teste, mwen gade, mwen pa gen yon mesaj ki di, mwen wè mwen gen mesaj ki di l ap, l ap, l ap tonbe. Li, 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 dènye mesaj la di li prèske ale. Jou va jou vyen, li prèske ale. Li, se pa li mouri. Li prèske ale. Mwen wè pa gen yon kote ke m ekri lanmò. Humm. Si Letènèl di m vit, paske li te di l ap pran lafuit. Gen yon moun k ap, l ap sove. Tout mesaj yo, lè m verifye yo, yo la. Mwen wè anpil, anpil Mwen jwenn, an nou wè m konte yon afè de 37 mesaj jodi a mwen verifye, yonn pa gen lanmò ladan yo. Sèl sa m te wè lanmò e m pa ekri l, li pa janm sot nan tèt mwen, se te premye mesaj ke m te resevwa, se kote m te wè madan prezidan se ex madan prezidan ke l ye. Li pa madan prezidan mwen menm. Moun nan di apa son mannequin ki madan prezidan. Men Letènèl di pap gen prezidan. Mwen wè se mwen menm ki mannequin an. E mwen wè Martine Moïse abiye tou de jaune. Li kanpe yon kote e mwen wè 3 moun yo lonje atè a. Mwen di, sa vle di si l ap mouri se pa sou pouvwa Letènèl pa, mwen menm tankou li pa montre m ke se sou pouvwa l mouri. Nou tande m byen? Si Yawe voye m vin repete mesaj sa yo ankò se paske Yawe vle fè nou konprann yon bagay. Mwen menm, mwen pa gen revelasyon ke y ap asasine l sou pouvwa, mwen pa gen revelasyon ke l ap mouri sou pouvwa. Tout revelasyon m yo, m tcheke tout, tout di, ban m di nou sa l di. Gen kote m wè, li mande, se rido, m wè l fè pasasyon, bon, m wè pasasyon rido a, m pa menm wè Jovenel. Prezidan an menm se moun ki ap di se ah se Jovenel ka pral ba an nou wè prezidan bon m tap espere l kòmanse paske gen prezidan kote m ekri prezidan yo an kreyòl se yo k monte la gen kote m ekri yo an fransè yo monte yo menm tou yo monte ok prezidan dimanch 8 desanm 2019 mwen wè Letènèl di m, m a pral antre nan misyon an, men misyon ki pi enpòtan an, li di biznis nimewo 1 se biznis prezidan, se biznis prezidan. Sa se yonn. M pa jwenn lanmò nan yonn. Lòt mesaj ke mwen te bay, kote ke mwen di prezidan ap fè, Letènèl montre ke prezidan, li di, mwen wè ke yo fè yon jijman. Yo fè yon jijman, epi lè yo fin fè jijman, yo lonje yon papye ki di, Prezidan ap fè 3 mwa sou pouvwa. Lè yo di prezidan ap fè 3 mwa sou pouvwa, mwen di, mwen monte mwen di pèp la. Ki vle di, li pap fè, tande, sa vle di li pap fin fè manda li. Men afè mouri, di prezidan an mouri sou pouvwa, yonn ladan yo, Yawe menm di m sa. E pa se yon, twazyèm mesaj la, e pa se yon mannequin ki madan prezidan, e mwen se mwen. Mwen wè Martine se ex prezidan ke li vin ye. Li ye, li kanpe akote. Pawòl, depi se Letènèl kap baw yon bagay, li vle klè, li pa nan mansonj avèk moun. Alò tout moun va verifye. Nou va pran san nou pou nou konprann sa Letènèl ap di nou la. Si l pa janm di l ap mouri, si l toujou di l ap tonbe, li prale, l ap pran lafwit. Si gon lanmò konsa, mwen menm, se li pa banm, li pa di m ke l ap mouri la menm menm menm. Prezidan Jovenel Moïse pral pran lafwit. Mesaj sa bay mèkredi 11 mas 2020. Li pral pran lafuit. Se sa k fè Yawe di, ekri mesaj yo pou nou sonje sa l di. Mèkredi 23 avril 2020. Letènèl di poto sa pral derasinen. E mwen wè poto a mache. Li di poto a ap mache li pral devan Duvalier. Mwen pa konn pou mwen ekri mwen pa konn pou kisa. Li di Duvalier tandiske li al kanpe anfas prezidan Jovenel Moïse. Moun k ap tande m lontan, moun ki fèk vini, nou ka di sa nou vle, men isi a, si yon bagay mal di, Yahweh toujou fè vin fè m pou m mete l klè. E sa se yon mesaj ki trè enpòtan ke li. Bon, sa se pa pou Jovenel, prezidan Jovenel, li di ke sa se prezidan ki te pase anvan yo, men kòman, se te tankou yon gode sik yo te ye, y ap fè nou dous. Epi yo pa vin regle anyen pou nou. Ok. Li te di m, mwen pa t, lè sa mwen pa t janm vle di konbyen jou ki rete. Li di, mwen wè moun ki chita ap mande nan lari a. Mwen di yo talè nou pral genyen kay pou nou rete. Prezidan an p ap la ankò. Tout moun ki te la ansyen, y ap tande se sa m te di. Ok? Mwen di moun yo nan yon nonb de tan. E m te di m p ap bay dat. Mwen di prezidan an p ap la ankò, men nou menm pòv k ap mande yo nou pral gen kay pou nou abite. Men li pa di mouri. Lendi 12 oktòb 2020. Sa se pou prezidan Ertha, Madam Ertha Pascal. Mwen, li te montre m sa. Lespri Yawe montre m yon pakèt bwat bagaj. Mwen tande prezidan Jovenel prale. Se sa k fè, depi ane dènyè anpil moun di e manti w ap bay. Ou te di prezidan an prale, prezidan p ap la ankò, prezidan p ap sesi. Men m pa, yo pa janm di m te di l ap mouri. Mwen konnen mesaj mwen yo, yo pral li yo, yo pral wè ke mwen gen yon bagay ki la. But I don't, m pa care. Paske depi Yahweh pa di m lanmò, m pa konn lanmò a. Mwen menm, si yon moun vle konprann sa Yahweh ap fè a, w a konprann. Ou vle pale anpil, pale anpil. Men, yon jou w ap konprann. Prezidan Jovenel Moïse fin manje, men li vle pou yo double l ak manje, li vle pou yo double l ankò. M te di sa yè swa. Lespri Yahweh montre m ap pale avèk Prezidan Jovenel Moïse. M ap di l, pèp la bezwen sesi, l bezwen sela, l bezwen selòt bò pou l. Aprè sa, mwen di, kòmsi m ap pale avè l trè di, m bezwen, kòmsi fò l bay pouvwa a, paske pèp la bezwen yon seri de bagay yo pa ka jwenn yo. Mwen di, Senyè, sa k gen pou fèt la, fòk li fèt. Sa vle di mo lanmò a, m pa wè l okenn kote, tonbe, gen tonbe tout fason, men mwen menm, m p ap di lanmò san ke se pa Yawe ki di m di lanmò. La li di gen yon koudeta ki prepare pou prezidan Jovenel. Se te 5 fevriye 2021. Lespri Yawe montre m prezidan Jovenel ak tout madanm li. Mwen wè, mwen di yo, Prezidan, se inogirasyon an m ap tann. Mwen tande madanm nan di, Kibò? Mwen di li, li lè pou degaje w ban m pouvwa a. Nou tande? Men mwen menm, mwen pa, jiskaprezan poko janm gen yon lanmò ladan l. Letènèl di, ki jou sa? Se 19 avril 2021, Martelly, li montre se paske Martelly, se kenbe li bay prezidan Jovenel kenbe pouvwa pou li. Sa vle di, se pa prezidan Jovenel la, men se kenbe l kenbe l pou prezidan Martelly. Lespri Yawe fè m tande prezidan Jovenel Moïse li ap pale avèk mwen, m pa konnen si se nan telefòn, M tande li gentan di Bonswa gran prèt Silvani Mwen tande li di m sa Mwen menm m pa konnen si se vwa l m ap tande oubyen se nan telefòn. Lespri Yawe fè m tande m ap di Prezidan an mèt vini la a mwen p ap brennen. Lespri Yawe fè m tande. Gen moun ki ap pase sa m ap sa m a k ap pase sa nan jwèt. Gen youn ki di, Ki jan li ap fè prezidan? Paske, lòt la te te montre kòman li te fè prezidan. Lòt la te montre, an palan de prezidan Jovenel Moïse, te montre ke l al nan eleksyon. Men, mwen menm kòman m ap fè monte paske yo pa wè kòman m ap fè ale nan eleksyon pou bagay yo fèt. Lespri Yawe di, li poze nou yon kesyon, How President Jovenel Moïse is going to die? Li mande kòman, kòman nou panse ke l ap mouri? Paske tout moun ap di l ap mouri. Kòman nou panse l ap mouri? Se yon kesyon l poze, l pa di l ap mouri non. How? Kounya la, m ap ekri prezidan. Pou nou tcheke lòt mesaj. Mesaj ke m te resevwa depi Sen e Sendomeng ki te pale de prezidan, se te mesaj ki di, du président. Wi, lè sa Prezidan te fèk monte, li di, du nouveau président jusqu'au nouveau premier ministre, les sénateurs, p ap gen eleksyon nan peyi Dayiti ankò. Bagay konsa fini, fini, F-I-F-I, N-I-N-I. Sa p ap egziste ankò. Nou p ap gen sa k rele eleksyon an nan peyi a. Lespri Yawe montre m, ap fè m tande ke li di, Gran prèt la gen tout pouvwa. Li di gran prèt la gen tout pouvwa dans le ciel, se li menm et sur la terre, li di se li menm ki fè sa konsa. Epi li di, non, Letènèl chanje non yon asosyasyon, mwen pa konnen si se PHTK, li mete 3 lòt lèt ki gen, li mete 3 lòt lèt ki gen ladan l. Apre sa, Yahweh di, ansyen prezidan. Sa vle di, prezidan ki te la, prezidan Jovenel Moïse, li fè nou konnen ke se yon ansyen. Li pa konnen si se, sa vle di, lè nou pral fè bagay sa, genlè se prezidan sa l ap ansyen prezidan. Li pa prezidan ankò. Lespri Yahweh montre m prezidan Jovenel Moïse. Mwen di sa deja, si nou mete ansyon an map. Lespri Yahweh di prezidan Jovenel Moïse se antikòd pèp la. Antikòd. M pat janm ka jwenn sinifikasyon pou li. Antikòd la. Sa sa vle di? M pa konnen kisa Yahweh vle di pa antikòd. Mesaj sa se pa pou prezidan, li di, kounye a nou pral tande psaume de la présidente de la République. Kounye a, mwen wè li. Gen anpil lòt bagay ankò ke ki koresponn, nou toujou wè yo refere avèk Prezidan Jovenel Moïse. Mwen konnen moun ki pa abitye tande m y ap di sa fi sa ap di la. Ou wè kreyatè sa, moun pa jwe avè l. Sa l di yo repete yo. Pa di sa l pa di. Mwen pa wè yon kote la mwen mansyone ke l ap mouri. 4 sèkèy la, mwen di sa ankò, li pa t ekri ke prezidan an ap pral mouri ladan l. M pa konnen. Men mwen wè kòtèj. Kòtèj. Paske genlè gon ti nyans, genlè gon ti pwoblèm, genlè gon ti bagay. M pa bezwen pote twòp. M ap kite se Yahweh ki revele sa k ap fèt la la. M p ap di anyen. M ap kite Yahweh vin ouvri zye pèp la. Mwen menm se pa mwen k ap fè l. N a poze tèt nou kesyon, pou ki rezon Yahweh di site non OEA e l'ONU ki? Kòmanse poze tèt nou kesyon nou entèlijan. Men m ap kite se Yahweh ki di. Lè Yahweh di, li kanpe dèyè l. Men si se mwen k di, e mwen sèl k ap kanpe dèyè l. An nou swiv bagay yo pou nou wè. Humm. Paske li di l ap pran lafwit, li prale, l ap tonbe, men li pa di l ap mouri sou pouvwa a, li pa di m sa, mwen menm. M pa bezwen glwa, m pa bezwen en en. Si nou gen moun ki gen dwa kole mesaj yo. Se sa k fè, pou 3 jou fè nwa, Yawe pa janm di se jodi a, se demen, se aprè demen. Li jis di nou prepare nou. Prepare nou. Ou wè la, Yawe t ap di m prepare m. Li montre m fò m mete dlo pou li la. La aktyèlman la m pa gen yon ti dlo pou lakay mwen. Tout kote fèmen pa gen dlo. Nou te ka panse se katastwòf la ki pral pase. Bon si l te tou pase la m tou bannann. M pa gen dlo non la. E l montre m pou m met dlo. Mwen m di a ba la e 3 jou fè nwa poko ap l ap vini vre men e poko kounya. Egal li pa t di m met dlo la pou 3 jou fè nwa. Sèlman l di mete dlo mwen dwe obeyi al met dlo a. That's it. M pa bezwen konn sa k ap vini, pa poze kesyon. Kounye a si Ayiti ta di l ap fèmen pou de 3 jou, M nan ba, nan kisa m ye? Bon, kòm m te stoke yon ti dlo pou katastwòf, l ap toujou pase. M ap toujou al bwè l. Nan Yahweh pa gen mansonj, pa gen manti. Se yon Dye de verite, tout sa l di dwe klè. Pou Yahweh sèvi avèk ou, ou pa ka yon mentez, ou pa ka pa gen kouraj tou, lè w di yon bagay, pou w vini devan pèp la, pou di pèp la, sa m te di a, se pa sa, men sa li ye. Si w pa ka fè sa, oh non, oh, w ap chèche yon imaj kounye a. Ou pa dwe chèche imaj, se Letènèl, tout glwa la se pou li. Ou se yon veso ke l ap itilize, mwen se yon veso. Mwen konnen depi w wè l voye m, li di m refè l, se paske gen yon bagay ke ki gen pou vin pase, gen anpil moun ki pral di, Humm, hey, sezisman pral pran yo. Pa poze granmoun sa a kesyon, obeyi ak sa l di. Nou menm nou sèlman gen pou nou pale avèk li, pale avèk li. Mwen menm mwen toujou vin devan pèp la avèk tout senserite m. M pa gen pou m vin kamouflaje anyen. Ou wè si Yawe te gen malè l di m di tèl bagay la, si l te di m di l, li pa mouri non. M t ap rete kareman m di sa. Men l pa di m sa. Men li pa di m di sa, e m pa ka di ni l mouri ni l pa mouri. Sèl Yawe k konnen si se vre. M pa la pou m vin di ke l pa mouri, m pa la pou m di li mouri. Nou gen lespri, se timoun granmoun nou ye. Kons, an nou rete, mwen konnen moun k ap verifye m yo ap di, a madanm sa a, li pa kwè non. Se pa mwen menm, se pa sa non. Se sa granmoun mwen di m mwen kwè. Se sa Yawe di mwen kwè. M pa kwè lòm, m pa fè lòm konfyans. M pa di pou pèsonn pa kwè. Hum. M pa di pou pèsonn pa kwè. Men mwen menm, lè Yawe di m, m ap di pèp la, men sa Yawe di. Mwen toujou dwe klè sou chak pawòl Yawe di. Se si w ap chèche fame, w ap chèche lwanj, w ap chèche moun pale byen de ou, w ap chèche vi. Mwen toujou di sa, vi pa enterese m, lajan YouTube pa enterese m. Anyen pa enterese m ke fè travay Yawe. Gen moun ki di m gon kote m ap rive YouTube ap mande pou l peye m, mwen di YouTube, lajan YouTube pa enterese m. M pa vin sou YouTube pou lajan. M pa vin, m vini sèlman pou fè mesaj Yawe pase. On moun ou pa konprann jodi m konnen demen Lespri Bondye ap konvenk ou kanmenm. Paske m konn ki Bondye k voye m. Alò lè Bondye montre gen yon pèwokè ki soti nan bouch yon fanm, na analize pou nou konprann. Si se te Lespri Bondye k t ap pale, oubyen kisa l te? Mwen pa vin pou m jije, mwen vini pou m repete sa Yawe montre m. Mwen beni non l paske l se Dye de verite. Se pou non l toujou rete sen e beni. Mwen obeyi paske l di m rebay mesaj la. Fòk mesaj li yo klè pou tout pitit li konprann sa k ap fèt la. Ebyen nou pa timoun piti.